Se istwa yon jèn dam ki gen mari li ki aletranje e ki fèk ale nan peyi blan, al chèche lavi miyò. Se yon istwa ki gen anpil leson ladan l, sitou pou ou menm ki se jèn kretyèn, ou menm ki nan yon moman ki difisil kote ke ou pa wè ni monte ni desann. Men avan nou bay istwa sa, n ap mande w pou kapab abòne avèk chanèl la e pataje videyo a, pataje li, paske se yon istwa ki kapab chanje lavi w, ki kapab ba w fòs. E si w poko abòne avèk chanèl la, abòne. Si w gen yon fanmi w, yon pwòch ou, ou kapab sijere li istwa sa, ou kapab voye l ba li. Nou prale rapid vit. Se yon dam ki gen mari li, mari li apèn rive nan peyi blan al chèche lavi miyò. Men nou konnen dabitid, ou dimwens jeneralman, lè yon moun fèk ale nan yon peyi etranje, bagay, ou pa tou jwenn lavi a woz, gen moman ki difisil, gen jou ki tenebre, gen moman ki di. E konsa, dam nan, pandan ke li Ayiti, nan move lavi, mari a poko kapab fè anyen pou li, mari a poko kapab ede li, dam nan nan vi di, nan grangou, nan mizè, e nou konnen ke lavi moun, sitou Pòtoprens, lavi Pòtoprens pa dous, sitou si ou pa gen yon fanmi, si ou pa gen yon zanmi k ap ede w, bagay la li pa fasil ditou, pa fasil ditou. E se konsa, dam nan gen de jou, dam nan se yon grenn sèl li mete anba lèv li, anba lang li, ak espwa ke yon jou sa va chanje, avèk espwa yon jou ke a gon pòt ka va ouvè pou mari a. Men dèfwa nan moman difisil yo, nou toujou jwenn, gen de pwopozisyon, nou toujou jwenn yon seri de bagay. Si ou pa gen fòs, si ou pa genyen, si Bondye pa mete fòs li nan feblès ou, ou kapab febli, ou kapab febli. E se nan moman feblès ou an menm ke ènmi an, li toujou vle jwe yon kou. Epi dam nan, nan moman di yo, nan moman difisil yo, e gon vwazen ki santi ke dam nan nan yon vi di. Li apwoche li, li fè l dè zavans, yon premye fwa, dam nan eseye reziste, li kenbe, li pa sede avèk kapris vwazen an, li pa sede avèk apwòch vwazen an ki fè li, epi li la, l ap kenbe, l ap kenbe, l ap kenbe, e vwazen an pèsiste, finalman, dam nan, li sede, li sede, li arive tonbe avèk vwazen an, pa pou plis non, se pou yon ti mamit diri sèlman, pou yon ti mamit diri, paske grangou a te vrèman di, te vrèman atwòs, paske dèfwa fòk ou genyen, fòk ou djanm, dèfwa. Malerezman, jèn dam nan, l arive sede, malerezman, li arive tonbe, li arive tonbe paske vwazen an di, toujou di, vwazin, se la ou ye avè m, bagay sa yo. E sa m ap di w la, se antre nou l ap rete, se antre nou, pa gen moun ki pral konnen. M prè pou m ede w, men mwen gen manje, mwen gen manje la, mwen gen bagay la, li fè dam nan dè zavans, men dam nan, nan feblès li, li pa t kapab reziste, li pa t kapab reziste, paske se pa tout moun ki ka reziste nan moman difisil, se pa tout moun ki ka reziste nan mizè, nan grangou, se pa tout fanm, ou di mwen se pa tout moun. Epi, pou yon ti mamit diri, pou ti lwil, epi dam nan arive tonbe, arive tonbe avèk vwazen an. Epi se yon ti soulajman sa pote pou ou, men l pa pote yon vrè, yon solisyon ki dirab. Epi aprè kèlke jou, epi dam nan wè yon machin. li wè yon machin ki pake devan pòt lakay li, ki kankou yon kanntè. Sa k pase, ke se manje k ap debake, se mari a ki voye manje pa mwayen mezon transfè. Men alepòk, telefòn potko popilè konsa, telefòn potko popilè, e teknoloji a potko avanse osi. Epi, mari a voye manje ba li pa biyè transfè, pa transfè, jan ke nou konnen lontan, ou kapab fè transfè manje pou moun. Epi, pwovizyon ap debake, sak diri, galon lwil, kès espageti. Epi gen vwazinaj ki fon vin voye je pou wè ki kote manje sa ap debake. Lè wè ke se lakay dam nan, ke se lakay dam sa l ap debake. Tout moun di, oh, enben, bagay yo kòmanse bon pou li. Epi dam nan kanpe avèk yon jwa, manje ap debake, manje ap debake. Epi, an un instant, epi zye l tonbe sou vwazen an, epi rapid vit, li met tèt li atè, rapid vit, li santi yon regrè, li santi yon chagren, li santi yon tristès, li santi yon remò, li santi li koupab, malgre tout moun nou wè se de bagay grandyoz k ap fèt, se manje k ap debake, men nan fon kè dam nan, li santi yon chagren, li santi yon santiman de kilpabilite, li santi li pa santi yon grandè vrèman vre, paske li konnen ke li te gentan fè yon betiz avan sa, li te gentan benyen dan la wont avan sa. Epi, bi mesaj sa, bi ilistrasyon istwa sa, se di m ap di w ke nan moman difisil yo, pa kite w febli, mande Bondye fòs, paske lè nou gade nan Matye 4, le vèsè premye, 2 jiska 3, kote ke Satan te vin tante Jezi paske l te konnen Jezi te grangou. Paske lè ènmi an ap vin frape w, lè ènmi an ap vini ap atake w, li pa fòseman atake w nan moman ke l santi ou an fòs la, ou an santi. Anpil fwa li atake w se nan moman feblès ou, li konn atake w nan bezwen w menm. Li konn atake w nan bezwen w menm, se nan bezwen w lan menm. Si yon machin ke w bezwen, w ap toujou wè ke, antanke yon jèn fi, w ap toujou wè ke yon mesye marye vin ofri w machin. Si se lekòl la ou pa ka peye, w ap wè anvan yon mesye marye, ou di mwens yon moun deja fè vi l deja, ou di yon moun ke ou pa ka an afè avè l deja, anvan ke li ouvè bouch li, w ap wè se lekòl, se kòb lekòl la l ap ofri w. Ki vle di, ann pran egzanp sou Jezi, kote Jezi te di ke Satan ke lòm pa viv de pen sèlman, men li viv de tout pawòl ki soti nan bouch Bondye. Ki vle di, si w kite Lespri de Dye ba w antre nan feblès ou, si w kite Bondye travay nan ou menm, gen seri de tou vid, de tou vid, menm si ke ou poko jwenn yon delivrans total, men Bondye kapab ba w fòs nan feblès ou, Bondye kapab mete fòs nan feblès ou pou lè w ap rejwi, pou w rejwi avèk yon kè kontan ki total, kapital, pou pa gen tach nan delivrans ou. Vwala le mo, pou pa gen tach nan delivrans ou. Dam sa li menm, li te gen tach nan delivrans li, paske wi ke manje ap debake, wi kamyon diri, lwil, kès espageti ap debake, men li gon tach ki rete, ki kole sou li, se ke li te gentan livre kò l avèk vwazen an, paske li pa t kapab sipòte grangou. Ou menm m ap di w sa, nan moman sa m ap pale avè w, pa kite anyen, pa kite tenten tache delivrans ou, pa kite anyen tache delivrans ou. Se sou pawòl sa nou kite w, ke lapè e lagras de Dye kapab akonpanye w, ke Bondye beni w.